Bonjou fanatik mwen yo, kòman nou ye? Mwen se moun sa ki vle bon gan. Apre bèt nan do baka toutan gen lavi, dyab la. Tout moun konn sa l ye deja. Depi avan e ke nou pa t wè m, nou konnen m te yon ti jan okipe. Madanm mwen te la ke mwen t ap ba l love la, kounya l pa la, mwen tounen nan vodou ankò. Tout fanatik k ap swiv mwen sou TikTok, tout moun konnen Mèt Deblari gon boul pou l leve la nan gwoup VIP a. Nou te bezwen 47 moun pou nou te konkli pou Mèt Deblari kapab leve boul li te kove a. Ke nou wè tout kote m t ale, yo t al fè yo preparasyon boul la. Kounye a, mwen bezwen moun pou m kapab fin konkli 47 moun nan. Ok, mwen di tout fanatik nèt an jeneralman ki ta vle patisipe ansanm avè m. Ok, nan gwoup VIP a, m te di sa deja, moun Ayiti, n ap peye 7000 goud ayisyen, moun ki Sendomeng, n ap peye 8000 pèso, moun ki aletranje ap peye 350 dola ameriken, 300 dola ameriken, kèlkeswa nenpòt peyi ou ye a depi sou lòt bò dlo. La a se la nou ye nan kay dyab la la, nou nan lakou kay dyab la la. Se la nou ye jodi a la. E nou nan lakou dyab sakrifis la, se la nou bay tout kontra nèt. Sa depan de kontra w bezwen an. La, se la pou vin pran sa w gen bezwen an nan ti sèkèy madoulè a la. Ok, nou bezwen kèlkeswa travay nou bezwen an, se moun sa ki vle bon ougan pou nou kontakte. Maji a pa lòt kote, nou konn sa l ye deja. Se kay moun sa ki vle bon ougan l ye. N ap travay pou tout yon kominote nèt an jeneralman. Nou fè, nou gen sèkèy sakrifis sa la ankò, ok, ki pa manyen anyen frèt, nenpòt kondisyon ou bezwen vin la, ou bezwen leve sa, nenpòt milyon ou bezwen, ou kapab vin la, dèyè l nan lakou dyab sakrifis la. Ok, mèt Deblari, nou konn sa l ye deja. E nou konn sa l ye deja. La, se la nou bay tout regleman nèt an jeneralman. Ok, se la nou bay tout regleman nèt an jeneralman. E la nou fè tout kalite travay nèt an jeneralman. E tout fanatik ki ta renmen patisipe ansanm avè m nan gwoup VIP a, e swa nan panèl bòlèt la, 350 dola, 300 dola ameriken. Se li w ap peye. Se nou l ye. Se la l ye, si w konprann. Tout fanatik k ap swiv moun sa ki vle bon ougan. Ayayay, yo gwo sou twa kòn nan. Bra kriminèl nou la. Regleman, ok, nenpòt moun nou bezwen mare, se la pou nou voye mare moun nan, nenpòt moun nou bezwen voye chache, kèlkeswa kote w ye a, se la pou nou wè l. Ok, tout moun ki ta bezwen nimewo telefòn mwen, nou pral chache nimewo sa sou YouTube. Ok, nou prale sou chanèl YouTube la. E dè pwofil TikTok la, n ap wè link.